Bonjour, bonsoir. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou jodi an la pou ti videyo sa, kote ke nou pral bay kèk ti eksplikasyon sou fon pou les créateurs TikTok. Donk, pou evite ke videyo a twò long, rapid vit n ap antre nan manman koze a. Alò, TikTok te lanse bèl opòtinite sa pou moun k ap itilize TikTok yo kapab jwenn yon bagay an retou. Donk, yon moun k ap itilize TikTok, si w wè l ta di w li fè lajan avèk kont TikTok li an, ou menm si w pako fè, piga w di se manti. Menm jan pou YouTube, YouTube bay lajan, ok, oubyen moun k ap itilize YouTube yo, yo fè lajan. Enben, se de menm tou, moun k ap itilize TikTok yo tou, yo fè lajan tou. E moun ou wè k ap fè lajan sou TikTok yo tou, yo gen yon jan yo resevwa lajan an. Donk gen moun ki resevwa l swa pa PayPal, genyen ki resevwa l sou kont bankè li, eksetera. Donk sa vle di w ap jwenn yon pakèt opsyon ke pou chwazi pou yo voye lajan sa ba ou. Donk kounye a m panse si ou menm ou p ap itilize TikTok, se t ap yon bèl okazyon pou ou pou al telechaje l epi pou al fè de kontni ki vrèman enteresan, ki atire moun jis pou kapab resevwa yon bagay an retou. Alò, pou moun k ap viv an Ayiti yo, donk nou pral montre ou kijan pou w kapab aktive l, aktive fon kreyatè lan. Donk, moun k ap viv Ayiti yo ki telechaje TikTok lan sou Play Store, donk li p ap kapab aktive fon kreyatè lan. Pa bliye tou, pou aktive fon kreyatè sou fon kreyatè TikTok lan, donk gen bagay ou dwe respekte, ok? Donk, si w ta renmen telechaje yon lòt TikTok k ap pèmèt ou aktive fon kreyatè la pandan w Ayiti, epi wè w pa t kapab sou sa ke w telechaje sou Play Store a, donk klike sou videyo sa w wè k ap pase anlè a. N ap antre sou TikTok ki sou telefòn mwen an. Donk, lè l parèt konsa, nou prale nan 3 ti ba ki anlè lan. Ok? Apre sa, n ap desann nan outils pour les créateurs. Klike, epi l ap parèt konsa, epi n ap peze fond pour les créateurs TikTok. Donk, yo di w pou w patisipe, fòk ou genyen pou pi piti 18 an. Donk, si w poko gen 18 an, m konseye w al regle sa nan kont ou an. Ok. Dezyèmman, yo di w fòk kont ou an genyen pou pi piti 10 000 abòne. Donk, m pa konn kisa w pral fè pou kont sa vin gen 10 000 abòne, men se sa pou genyen pou pi piti. E dènyèman, yo di w fòk tout videyo ou fè pandan yon mwa yo, donk fòk yo, lè y al kontwole yo, fòk yo jwenn 100 000 vi sou yo tout. M pa konnen si se 5 videyo ou fè, si yo chak gen swa m pa konnen 50 000 vi, 50 000 vi, donk m pa konnen. Ok, pou wè konbyen sa ap bay. E answit, ou menm ki te konn ap fè anpil vi, epi tou anpil moun t ap abòne avèk kont TikTok ou an, vin arive yon moman ou wè yo pa janm fè sa. Donk, men sa pou al fè. Ok, lè w moute sou kont ou an, w ap peze abònman. Ok, epi ou prale nan barre de recherche lan, w ap ekri Tik oubyen TikToker. Ok, tout sa ou jwenn ki vin parèt yo, sa ou te gentan zanmi yo, mwen m te gentan gen youn, m ap klike sou kote ki make ami an pou m ka dezabòne avè l. Ok, donk ou dwe fè sa prèske chak jou. Abòne ak chanèl lan, like, kòmante. A la pwochèn pou yon lòt grenn videyo. Bye.